E nou la, e pou nou vin avèk yon trè bèl show. E kote ke jodi an la, nou gen de sijè ki vrèman varye. Nou gen yon varyete de sijè e ke nou pral abòde. Nou panse ke gen anpil moun ki ap pran plezi yo jodi an la nan sijè ke nou pral trete, nan pwen ke nou pral elabore jodi an la. Nou panse ke li trè enpòtan, ankò yon fwa, pou nou salye tout entènot nou yo, tout fanatik Lil Ben Show, tout fanatik Radio Télé Unité, e pou nou di yo byenveni, byenveni abò pou nou fè wout la ansanm. Se yon bon ti moman e ke nou tout nou konnen l deja, nou pa ka inyore li. Se chak jou nou gen ti moman sa pou nou pase ansanm sou Radio Télé Unité. Se radyo pa w la nan moman ki sitiye kò li nan Salisbury, Maryland. E la, nou pote anbyans lan pou ou, nou pote animasyon pou ou, nou pote deba pou ou, nou pote tout sòt de sijè. Kòm ou konnen l deja, Lil Ben Show a, se yon show, se yon emisyon ki la pou ki pwomote, ou di mwens pou mete an valè tout valè, tout moun ki gen yon bagay serye ke y ap fè. Nou gen pou devwa pou n prezante li a gran piblik la. Ou menm ki poko fè konesans a Lil Ben Show, jodi a m panse se yon bèl opòtinite e la pou kòmanse plizoumwen konprann e kisa Lil Ben Show a ye, e kisa ke nou menm nou ap fè nan kominote kote ke nou ap viv an la. Nou salye tout moun e ki gentan moute anba live lan la. Se vre nou pa gen aksè a tout moun yo pou nou wè yo. Men sepandan, e nou salye e Désir Figaro Aguela, nou salye w e nou di w mèsi monchè, byenveni nan show pa w la. E tout lòt moun nou pa gen aksè a wè yo la, nou salye yo e nou ka mande chak grenn moun silvouplè ou ka toujou tèks, ou ka toujou voye yon mesaj e pou nou ka wè ke w la. Ok, pou nou ka voye salitasyon pou ou, se toujou yon plezi ke ou ansanm avè nou jodi an la pou yon pi bèl show. M panse ke jodi an la nou gen anpil sijè, jan ke m te di l, ke nou pral abòde ansanm. E gen yon pakèt bagay ki se de bagay tabou nan sosyete nou an, ki se de andikap dèfwa, ki anpeche ke nou fè sa nou ta sipoze fè a. But m panse jodi an la, nou pral eseye enimere yo, nou pral eseye gade kòman nou ka dekòtike yo ansanm. E de la etan, nou tout, nou ap konprann, e si genyen de koreksyon, nou ka toujou fè de koreksyon. Paske show sa li la pou l pote limyè, li la pou l idantifye e talan yo, li la pou l repètorye yo, li la pou l fè yon pakèt bagay, li la pou l fè pwomosyon, li la pou nou fè yon pakèt bagay nan moman sa la. Se sa k fè nou salye tout moun, nou di tout moun deja mèsi, mèsi paske ou deja monte abò. Orès Dorcé, e nou salye w, Orès Dorcé, mèsi paske ou konekte, ou ansanm avè nou la. Ou moute nan show pa w la ki se Lil Ben Show, fòk mwen di nou, e nan show sa ou gen aksè dirèkteman si w vle moute sou live lan, ou ka rele dirèkteman pou patisipe. Se frè w, se zanmi w, se Lil Ben ki la. So, se Lil Ben Show, se show pa w la. So, nou pa gen pwoblèm ditou nan tout sa nou gen pou n di la yo. Si gen de bagay ou menm ou vle entèvni, ou vle di, ou vle fè ide pa w pase, ou ka toujou rele nan nimewo ki sou ekran an, ki se 410 831 48 65. So, ou menm, ou ka rele, ou menm ki p ap viv isit Ozetazini, ou ka rele dirèkteman sou nan show a, ou di mwens ou ka rele nou sou Messenger, kèlkeswa jan ke w te ka fè a, si toutfwa ou ta renmen patisipe nan show pa w la. Anfèt, an nou fè yon ti rapèl de sa ke nou te diskite dimanch lan. Dimanch lan, m panse ke dimanch dènye, m panse ke nou te abòde yon sijè ki vrèman enteresan e sou fason Ayisyen yo ta sipoze kolabore pou yo fè biznis, tou sa. So, m panse ke nou te pran anpil pwen nan kesyon sa a e nou resevwa anpil mesaj pandan semèn nan. Nou resevwa anpil mesaj pandan semèn nan pa rapò a sijè ke nou te trete. Men nou jwenn de mesaj tou pa rapò a de bagay k ap pase nan sosyete nou an ke gen de moun ki ta renmen jwenn eksplikasyon sou yo. But nou menm lè yo ekri nou nan nivo sa a, kisa ke nou fè? Nou al fè rechèch yo pou pèmèt ke nou pote eksplikasyon nou jwenn nan rechèch yo pou nou. So, gen de moun vrèman nan, an fonksyon de sijè ke nou te trete yo. Roseline Adelson, nou salye w e nou di w mèsi lefèt ke w branche show pa w la, ke se Lil Ben Show. So, nan sa moun yo voye di nou nan tèks mesaj, yo fè n konprann ke se youn nan pi gwo bagay ke m ap pale la a, pou Ayisyen ta mete tèt ansanm, pase kòmsi, fè kòmsi nou ne konsa, nou pa ka met tèt nou ansanm, nou pa ka fè corporation ansanm, sètadi fè biznis ansanm, tou sa. So, m panse ke li vrèman inadmisib, ok, pou se de jan de konpòtman sa yo, kòmsi gen fason moun yo konprann, kòmsi Ayisyen an pa ka met tèt li ansanm avèk yon lòt Ayisyen parèy li pou l fè biznis. So, tout mikwo-twotwa yo, tout dyalòg yo, kòmsi gen de seri de moun ki moutre w yo vrèman pozitif, yo vrèman de kote pa nou, nan sijè ke nou t ap defann nan pou n moutre enpòtans ki genyen kòmsi lè nou fè biznis ansanm, sa pèmèt ke nou grandi pi rapid, sa pèmèt ke gen de seri de soufrans youn avèk lòt pa konnen l, dans la mesure où nou kreye richès, nou kreye yon anviwònman de byennèt pou sosyete nou an e menm pou jenerasyon k ap vini aprè a. Paske sa vin pèmèt lè w ap kreye, èske w konprann sa m di w, ou ede, non sèlman ou enfliyanse jenerasyon k ap vini aprè a, men ou ede lòt yo tou fè plis efò nan vi yo, ou moutre yo efektivman se way sa a, se chemen sa a ki pi bon pou pèmèt ke nou kowopere nan kesyon bagay biznis, pou pèmèt ke n ale pi lwen. Paske gen de egzanp ke nou te pran avèk moun yo, pa egzanp, nan tout store, nan tout, kòman n te ka rele yo isit, ki se fast food, ke nou wè, se de cooperation yo ye, ok? Se pa yon grenn moun ki genyen l, men sepandan, se yon gwoup de moun ki met tèt yo ansanm, ki fè pa egzanp, ki fè CFK, ki fè Taco Bell, ki fè McDonald's, ki fè Popeye, ki fè yon pakèt lòt store. Jounen jodi a, w ap gade atravè tout Etazini an, kèlkeswa nan eta w ale a, w ap jwenn store sa yo. Men sepandan, se pa pou yon sèl mèt yo ye, men se yon ansanm de moun ki met tèt yo ansanm ki vin pèmèt ke nou fè l. But, m panse se nan nivo sa a ke nou t ap pale ansanm a moun yo pou yo konprann enpòtans sa a, pou yo konprann cooperation nan, pou yo konprann kòmsi nan tout sa y ap fè ta sipoze gen yon tèt ansanm, paske nou te di, pa egzanp, ou ka jwenn yon Ayisyen ki gen 50 000 dola, men nivo yon biznis 50 000 dola pral fè, li pral manke estanda. Men lè n jwenn 5 Ayisyen ki gen 50 000 dola ki mete tèt yo ansanm, 5 fwa 50, otomatikman ou gentan wè l bay 250 000. Lè w gen 250 000, w al devan blan, w al di blan, tande non, m gen 250 000, but men nou ta bezwen kòb, nou ta bezwen yon loan prete nan men w, nou ta bezwen yon kòb prete nan men w, se si ke blan ap fè w konfyans, l ap lage 1 milyon dola nan men w, man, paske se yon corporation, sa ap pèmèt a 1 milyon dola, ou ka fè yon biznis ki pi serye, lè sa a l ap o nivo, l ap estanda, l ap pèmèt ke ou antre plis kòb, l ap pèmèt ke nou tout elaji. Bon, se te pou m te fè yon ti rapèl de sijè ke nou te pran semèn dènyè la, nou te vrèman pale, nou te vrèman vin avèk dè egzanp ki te vrèman klè nan kesyon sa a, pou nou ankouraje moun yo nan nivo sa a ki se corporation, men sepandan gen de moun ki te fè m konprann ke li vrèman difisil pou kòmsi Ayisyen yo met tèt yo ansanm, pase toujou gon espri de rayisman, toujou gon espri dògèy, toujou gon espri egoyis ki anpeche kòmsi nou fè sa nou ta sipoze fè ansanm nan. Men sa ki bèl la, pa gen yo youn nan tout sa kòmsi n ap wè yo ki pa wè ke nou tout ap soufri at the same time. Ok? Kòmsi se mouvman krab la nou toujou fè, sa di fòk nou tout mouri an menm tan. Èske w konprann sa m di w? Pandansetan, te gen posiblite pou nou te met tèt nou ansanm, pou nou te avanse, pou nou fè sa nou te gen pou nou fè. Anfèt, m panse ke se la nou ye, e nou te jwenn de zanmi, jan ke m te di talè an, ki ekri nou, ok, ki ap ban nou de enfòmasyon nan nivo sa a, e ke nou menm, nou te jije ki te bon, e sa fè nou konprann ke mesaj la li menm li te pase, ok, mesaj la te pase, gen anpil moun ki te konprann, e gen anpil moun ki aksepte, ok, sa ki t ap debat la, se te trè byen. Anfèt, kounye a la, nou pati pou sijè nou an jodi an la. Sijè nou an son, alò, pou youn nan sijè nou yo, e fòk mwen di nou, se yon sijè ki vrèman enteresan. Ok, se yon sijè ki vrèman enteresan, kote ke nou jwenn anpil moun, ou dimwens nou jwenn prèske popilasyon an menm ki ap soufri de kesyon sa a. M panse ke se yon bèl, alò, jodi a la fò mwen di nou, se pral yon bèl sijè. Se pral yon bèl emisyon menm. Dans la mesure où gen de seri de bagay nou konn ap viv nan sosyete nou an, ou dimwens nou toujou ap viv, ke nou pral konprann. Men avan ke nou te kòmanse, si nou gade byen, genyen yon mizik ke mwen te pase. Se Manno Toutan, misye se yon jèn atis, e misye ap evolye nan kominote an la, ki se Salisbury. Misye gen pou l soti yon mixtape. So, misye te bay yon ti avangou de mizik ki gen pou soti yo la. M panse ou menm ki t ap tande l, monchè, se te trè byen. Nou ankouraje Manno, man, brother, kontinye travay sou mixtape la, kontinye fè sa w gen pou fè a, sa w ka fè a, men sa nou jwenn deja, nou vrèman satisfè e n p ap ba w manti, men n ap tann, n ap tann travay ou e n ap tann ou sou plato sa la pou pase e pou vin ba moun yo love lan, epi vin fè moun yo konnen ki travay ke w ap fè nan milye a, ki travay w ap fè nan sektè w ap fè a, paske nou wè w ap pase trè bèl la, Manno. Ok? One love, Manno. Bon travay, brother. But, sijè nou jodi a, Faustin Soulouk, ankò yon fwa, ou apèn branche, brother. Bonswa, kòman w ye, Faustin Soulouk? Nou salye w, Faustin Soulouk. E se yon plezi, finalman, man, ou se yon fanatik show a, man. Monchè, m salye w, brother, man. Ok, alò, sijè nou jodi a, man. Alò, youn nan sijè nou gen jodi a, se ke mwen genyen yon moun ki ekri mwen, ki di m, "Hey, Frantz, gon bagay mwen poko ka imajine, e poukisa, pa egzanp, yon mizik evanjelik sipoze gen dwa dotè sou li?" Paske yon mizik evanjelik, se yon mizik ki la, ki a destinasyon pou beni nanm, e poukisa li gen dwa dotè sou li? Pa egzanp, yon moun pa ka itilize l a nenpòt jan yo vle, a nenpòt lè yo vle. La, moun nan te ekri m kesyon sa, mezanmi, m pa yon espesyalis nan matyè kesyon e dwa dotè, tout sa, men youn nan bagay nou konnen, se ke yon mizik evanjelik, li ta sipoze yon mizik de domèn piblik, li pa ta sipoze yon mizik de domèn prive. Paske yon mizik evanjelik, se yon mizik ou fè pou beni nanm, se yon mizik ke w fè pou loure Bondye, se yon mizik ke w fè pou ba Bondye glwa, pou beni nanm, e pou glorifye le nom de Dieu. E se yon mizik, se menm jan avèk yon bib, ok, yon bib, se sa k fè kèlkeswa kote ke w klike, w ap jwenn yon bib sou entènèt la. So, paske li pa yon domèn prive, li vin yon domèn piblik. Lefèt ke se nan papye w ap achte l, gen yon kou denprimri, gen yon ansanm de kou tou sa, ke sa ka rive ke w peye pou w achte bib la, men kòm se sou entènèt, yon mizik evanjelik, li ta sipoze yon domèn piblik, li pa ta sipoze domèn prive. Bon, se sa zanmi an te rele mwen, li t ap pale ansanm avè m, e m te twouve sijè sa, li te vrèman enteresan. So, kòman yon mizik evanjelik, ok, genyen kòmsi gen dwa dotè sou li. Sètadi ou pa ka itilize l. Si pa egzanp, ou gen yon emisyon la ou ta renmen kòmsi kòmanse l, ou gen yon gwoup de priyè sou entènèt, ou pase mizik evanjelik sa, otomatikman, y ap kanpe live lan, y ap kanpe videyo a, y ap di w ke mizik evanjelik sa, li gen yon dwa dotè sou li, pandansetan li se yon mizik ki la, ki ap beni nanm, li ta sipoze yon mizik ki pa gen dwa dotè sou li, se ta yon mizik de domèn piblik, sètadi kèlkeswa moun nan ta sipoze gen aksè avè l, paske se yon mizik ki la pou beni nanm. Ou ka itilize l nan nenpòt sikonstans, ou ka itilize l nan yon moman de priyè, nan yon moman dadorasyon, nan yon moman daksyon de gras. So, la a, se pou nou reponn zanmi sa a, ki se Ricardo, ki te poze nou kesyon sa a, sou kesyon mizik evanjelik la, èske li pa ta sipoze yon mizik de dwa piblik olye de dwa prive, sètadi li gen dwa dotè ladan l. E nou vin konprann ke mizik evanjelik yo, yo gen menm tit avèk mizik kòmsi lòt atis yo ap fè, oudimwens lòt gwoup miziko yo ap fè ann Ayiti. Sètadi, lè w pran Bedjine, oudimwens Kadilak, si nou pran Zenglen, whatever sa nou te ka rele a, li gen mizik li, li mete dwa dotè sou li, epi nou gen Deddy Benson ki gen mizik ki se yon atis kretyen ki gen dwa dotè sou li tou, k ap vann li menm jan avèk gwoup mizikal la. La, m panse kounye a la, m bezwen fè diferans lan kounye a ant de tip de mizik sa yo. Epi lè w anndan legliz, yo di w pa gen dwa tande jan de mizik sa. But la, m panse ke li yon ti jan konplèks, li vrèman konplèks, e dans la mesure où mwen poko ka idantifye efektivman poukisa yon mizik evanjelik, li pa ka yon domèn prive, li pa ka yon domèn piblik, de preferans li se domèn prive ki menm jan avèk yon gwoup konpa ki fè yon mizik ki pa yon domèn piblik, ki se yon domèn prive. So, m panse ke se de mizik ki pa gen menm destinasyon, se de mizik ki la pou beni nanm, ki gen yon mesaj de sansibilizasyon, yon mesaj de repantans, yon mesaj d'adorasyon et de glorifier le nom de Dieu. Kòman li fè arive gen dwa dotè sou li? Bon, la, m panse ke se yon sijè ki vrèman sansib, men sepandan, mwen menm pèsonèlman, mwen abòde li, mwen lanse sijè a, li dans l'air. Ou menm ki gen yon entèvansyon, ou ka fè entèvansyon sou li, nou pa gen okenn pwoblèm avèk sa, ou ka di mo pa w, ok, ou gen mo pa w ke w ka di. Men la, nou absoliman, nou absoliman pa dakò pou yon mizik evanjelik ta sipoze gen dwa dotè sou li. La, li vrèman enteresan. Paske si nou pran yon mizik evanjelik ki gen pou kòmsi finalite louer le nom de Dieu, ok, ki gen finalite, pa egzanp, se yon enspirasyon de Dieu, ok, ki di w, pa egzanp, mwen gen tèl tip de moun ki bezwen tèl tip de mizik sa a, pou ki gon mesaj de repantans ladan li, epi mizik sa ou pa ka itilize l nenpòt kote. Depi se sou rezo sosyal yo w ap itilize mizik sa, yo di w ke li gen dwa dotè sou li, ou pa ka itilize li, sinon, men sa k ap rive, men sa k ap rive, sa w ap fè a li p ap pase, tout sa. La, m panse ke mesye kretyen yo, mezanmi, ankò yon fwa, ann nou eseye fè diferans lan pou nou plizoumwen konprann. Bon, sa se te opinyon m nan kesyon sa a. Zanmi m Ricardo, m panse ke ou plizoumwen edifye de kesyon sa. Lòt kesyon mwen genyen, alò mezanmi pa bliye mwen di nou sijè yo vrèman divès, jodi an la se yon varyete de sijè, se de zanmi ki ekri m, ki prezante m jan de sijè sa yo. Ricardo, ou sot poze m yon kesyon sou kesyon mizik evanjelik ki gen dwa dotè sou yo, kouman yo fè gen dwa dotè, yo ta sipoze pa gen dwa dotè, yo ta sipoze de domèn piblik. But men menm sa se mon opinyon atravè sijè w la Ricardo e atravè rechèch ke m fè, but sa se repons ke m pote pou ou. Dezyèmman, mwen genyen yon lòt zanmi ki rele Mamina, Mamina, ki ekri m yon mesaj, so, ki poze m kesyon sa a tou, paske gen anpil deba ki fèt nan kesyon sa yo, avèk entènot nou yo, avèk zanmi nou yo. So, ki di m poukisa yon moun, pa egzanp, gen yon lekòl teyoloji, ok, yon moun al aprann pastè, apre pastè li pa gen anyen ankò ke l aprann, e sesi, y ap gradye teyolojyen yo, e prèske chak prèske 2 ou 3 zan nan lekòl teyoloji, èske yon lekòl teyoloji vin tankòm yon lekòl kòm tout lòt fakilte yo? Èske fakilte kòmsi ki ansenye w la teyoloji a, li vin yon fakilte kòm pa egzanp, kòm yon fakilte syans kontab, yon fakilte de management? Ok, èske se sa ke l ye? Bon, zanmi Mamina, m pa vrèman byen sezi kesyon an pou m te ka konprann sa w vle di m nan. Ou genlè ta anvi di mwen, ban mwen li kesyon an, ou genlè ta anvi di m, pa egzanp, èske, poukisa, pa egzanp, yon moun sipoze al aprann pastè pandan 3 mwa? Èske se sa ke w te vle di mwen? Paske la, m twouve ke li yon ti jan pa twò klè nan kesyon li an, Mamina. Si w ka refòmile kesyon an, refòmile l pou mwen, paske m wè w t ap pale de pastè yo, poukisa yo oblije al nan teyoloji e y ap gradye chak prèske 2 zan ou 3 zan, kisa yo mande moun sa yo al fè? Bon, men menm youn nan bagay, byen ke kesyon an m pa fin twò byen konprann li, men m ap eseye pote yon sòt de limyè nan kesyon sa. Kesyon, e limyè ke m ap pote nan kesyon sa, an nou di pa egzanp, yo gradye de nèg ki nan pastora pou teyoloji, aprè teyoloji l, otomatikman ou wè nèg sa yo ki ap sèvi anndan legliz. Ok? So, kisa nou vin remake? Nou vin remake ke nèg sa otomatikman l pastè, sa di li vin gen menm objektif avèk yon nèg ki te medsen. Otomatikman nèg la medsen, otomatikman li soti nan medsin li fini, se al mete yon klinik. Se menm jan tou, ou wè nèg la otomatikman l sot nan pastè, li fini, li gradye nan pastora, nan teyoloji, ou wè nèg sa, li gen tandans al mete yon legliz sou pye. Ok? So, alò si m konprann kesyon w lan, m panse se nan sans sa a ou te vle poze li. Ou ka eklere l pou mwen, ou ka voye yon mesaj pou eklere kesyon an. Ok? Kounye la, an nou di pa egzanp, ok? An nou di pa egzanp, yon pastè ki sot nan teyoloji ki gradye, ok, avèk yon medsen ki soti nan lamedsin ki gradye. Otomatikman, li gen yon klinik pou l fè. Medsen an, li panse a yon klinik. Ok, si l ta gen yon biznis ke l ap ouvri. Se de menm ke pastè a li menm, li panse a yon legliz, si l ta gen yon biznis l ap ouvri tou. Èske w konprann? Bon, sa se yon sijè ki yon ti jan sansib, but m pa vle antre ladan l twòp. Mwen ta renmen konprann tou senpleman èske se kesyon sa ke w te vle poze m. An nou pran yon lòt kesyon ke yon zanmi poze m. Mezanmi, jodi a, ankò yon fwa, mwen te di nou, Mwen chaje kesyon, mwen chaje kesyon. Bon, gen de kesyon m pa vrèman gen repons pou yo, paske m pa vrèman yon espesyalis nan kesyon an, men moun yo plen m avèk kesyon jodi a. But fòk mwen pale li, fòk mwen di l. M panse Ricardo, ou jwenn repons pa w la. Mamina, e kesyon an pa fin twò klè, m pa byen sezi kesyon an, sa vin fè ke m pa ka reponn li jan ke ou menm ou ta renmen an. But ou ka toujou eklèsi kesyon an pou mwen, de la etan mwen menm, pou mwen ka fè kesyon an ansanm avè w pou m pote eklèsisman ke m ta sipoze pote. Twazyèm kesyon nou genyen, se asavwa, Jean-Claude, Jean-Claude, ok. Men kesyon Jean-Claude la. Jean-Claude poze nou yon kesyon, li di, poukisa, ok, ban m li kesyon an byen. Jean-Claude di, poukisa lè yo ap fè gerizon anndan legliz yo, oudimwens lè y ap, ok, lè y ap fè yon seremoni, yo ranmase anvlòp ki se de bagay espesyal. Mezanmi, moun yo vle kenbe m nan kesyon bagay legliz, e men menm m pa vle twò pale nan kesyon bagay legliz, nan kesyon sa a. Ok, li mande poukisa anndan legliz yo, lè y ap fè ofrann, yo fè l nan yon anvlòp espesyal pou yo priye, e yo pa janm jwenn repons nan kesyon e jan de bagay sa yo. Poukisa yo fè l pou y al priye sou yo epi yo pa janm jwenn repons? Hou! Zanmi sa a vle lage mwen nan zen, mezanmi. Zanmi an vle lage m nan zen, poukisa lè yo ranmase anvlòp pou gerizon yo pral priye sou yo, yo pa fè l? Zanmi sa a, nou te gen chans pou nou te li kesyon l lan okou de semèn nan, kote ke nou te fè ti rechèch nou, ki se de mikwo twotwa dèfwa, nou rele de zanmi, de zanmi ki anndan legliz, bon, alò de nèg ki se de revolisyonè anndan legliz ki pa dakò gen de seri de bagay k ap pase anndan legliz la. Mezanmi, m pral pataje sa m te jwenn nan ansanm avè nou. Gen yon istwa ke yo rakonte nou, ok, kote ke nou genyen de misyonè e ki te ale an toune. Alò, de misyonè ki se de evanjelis ki te ale an toune. Men lè nèg yo ale an toune, kisa nèg yo te gen pou yo fè? Yo te gen pou, alò, se te al evanjelize. Lè nèg yo rive nan evanjelizasyon, yo te gen pou yo fè 3 jou kote y al fè a. Men kisa k pase? O dènye jou, oudimwens avan dènye jou a, nan dezyèm jou a, nèg yo distribiye anvlòp anndan nan asanble a, kote ke yo di yo pral fè yon gerizon espesyal, tout moun vin avèk anvlòp, ekri priyè la anndan anvlòp la ansanm avèk lajan ke w sipoze mete a. E lè sa a, yo te egzije moun yo, men ki kantite kòb yo sipoze mete anndan chak anvlòp. Ok? Nèg yo egzije nan epòk la, yo te mete anviwon prèske 400 anvlòp deyò. Ok? Paske se te yon gran kwazad ki t ap fèt. Nèg yo mete prèske 400 anvlòp deyò, yo separe ba moun yo, epi yo di moun yo, mete bi priyè nou an andedan anvlòp yo. Epi mete kòb la. Pa bliye mete kòb la. Ok, sa se yon moun ki viktim de yon bagay. Men sepandan, kisa k pase? Dènye jou a, se jou nèg yo pral ranmase anvlòp yo. Epi yo pral priye sou yo. Nèg yo vin avèk yon dra pou yo ranmase tout pakèt anvlòp sa yo ki genyen priyè lan ladan. Mezanmi, sa se yon bagay ki vrèman enpòtan pou tout moun k ap gade la a. M ap fè nou konprann, alò m ap fin pataje evènman ansanm avè nou. Epi lè sa a, mwen menm m ap bay pwendvi pa m nan kesyon sa a. So, lè yo fin ranmase tout pakèt anvlòp yo, epi kounye a, yo pral priye sou yo. Misye li menm, k ap swiv bagay yo, kisa li fè? L ap obsève de prè kòm de lwen kisa nèg yo pral fè, ki pwosede ki pral fèt sou anvlòp sa a. Ok, ki pwosede ki pral fèt sou anvlòp sa a pou l gade kòman sa ye. Ok, lè misye gade, li wè tout anvlòp nèg yo te pran, nèg yo nèk antre nan chanm yo ta sipoze antre avè l, yo chire anvlòp yo, yo pran lajan an, pa genyen okenn priyè ki fèt sou anvlòp yo. Èske gen moun ki tande? Èske gen moun ki tande, konprann sa k ap pase la? Sa di, lè w wè anndan legliz yo, moun yo ap ranmase anvlòp, se pa de anvlòp, pa egzanp, e sitou lè y ap pale w de anvlòp espesyal pou de priyè espesyal, se pa de priyè ki pral fèt vre, se de objektif ki byen detèmine ke nèg la gen nan tèt li, ki byen konsi nan tèt li, li pral ranmase yon kòb, li pral fè yon kòb. So, lè l pral ranmase yon kòb, li pral fè yon kòb, li gentan konnen si l bay 400 anvlòp, li mande moun yo 500 goud, li gentan konnen 400 anvlòp ou miltipliye l pa 500 goud pa 100, otomatikman l bay 40 000 dola. Klè. So, nèg la gentan konnen l fè 40 000 dola. Ok? Lè l konnen l fè 40 000 dola, l di w li fè yon kòb klè. Men pa genyen kesyon priye pou maladi, priye pou dis, priye pou dat. Paske kòman w pral konprann yon nèg ki gen 400 anvlòp, li pral priye pou tout moun sa yo, epi moun sa yo pral jwenn gerizon? Nan ki mòd? Ok? Ou gen pou wè menm nèg sa k t ap adore a, l te gen pwoblèm pa l tou. E l pa ka priye pou tèt li pou l gen pwoblèm. La ankò, se yon lòt domèn, m panse ke Ayisyen yo ankò yon fwa kòmanse kale je nou, paske la, nèg yo ap antre nou nan yon sikwi ki vrèman pa bon. Se pou m te reponn zanmi sa a, ok, ki te reponn mwen kesyon sa a, mezanmi, ankò yon fwa, mikwo-twotwa a montre nou ke nèg yo chire tout anvlòp yo, pa gen okenn priyè ki te fèt pou anvlòp yo, e nèg yo vire do yo y ale, yo lage anvlòp yo nan yon trash, yo lage yo nan yon sak, e ki se yon gwo plastik an nwa yo, ki se yon bag plastik, yo foure tout anvlòp yo, yo pran tout sa k te ladan l, pa gen okenn priyè ki li, pa gen okenn demann ki te li, pa gen anyen ki te fèt ladan l. Mezanmi, ankò yon fwa, kale je nou nan kesyon sa a, lè y ap mande nou anvlòp anndan legliz, se pa bagay Bondye k ap regle. Dayè, Bondye pa sèvi a lajan. Bondye, ou ka bay kòb pou pèmèt ke legliz la rete vivan, paske tout sa k gen pou fèt anndan legliz la bezwen kòb, men se pa kòb pou Bondye vre, paske li pa sa ladan l, se nèg yo k ap fè kòb yo, k ap regle bagay lajan yo. La, m panse, ankò yon fwa, mezanmi, e sijè a li vrèman vas, jan ke m te di l, se de sijè, mezanmi, m tou pè pou m rantre ladan l, paske kesyon sa yo tèlman tabou, kesyon sa yo tèlman kòmsi e dwòl, pa gen moun pou ki pale yo, paske nou jis ap rete gade sijè sa yo ap manje sosyete nou an, ap fin avèk sosyete nou an, ap apovri moun yo de jou an jou, e gen de nèg, yo menm, y ap anrichi de jou an jou. Bon, la, m panse ke li trè enpòtan, ankò yon fwa, pou moun ki anndan legliz yo, mezanmi, souke kò nou, leve pye nou nan kesyon sa a, paske li vrèman pa enteresan. Lè w konnen y ap priye pou ou, èske w konprann sa m di w? So, moun yo se afè yo y ap regle, yo pa gen okenn enfòmasyon, okenn anyen ke yo t ap fè pou ou vrèman vre, se inikman afè yo yo t ap regle. Sa di Désir Figaro, misye di nou se nan Jakmèl ke li ye. E nou genyen e Roseline Adelson. Roseline Adelson, e bon. Bonswa le monde, bonswa Roseline Adelson. Bonswa tout moun, bonswa Ores Dorcé, bonswa tout moun ki anba live lan, ke nou bezwen patisipasyon yo, pou ki ekri e pou ki di yo menm kisa yo panse de kesyon sa, paske se de zanmi k ap soufri, se de zanmi ki genyen de bagay k ap wonje yo. Sa fè tèlman lontan yo gen de bagay k ap pase nan mond lan, yo menm yo pa ka di anyen ladan l, but etan done ke mwen menm mwen gen mikwo a, mezanmi, mwen pale de li, mwen pale de li, mwen di egzakteman kisa ke m panse de kesyon sa. Sa, ankò yon fwa, e Maestro Wilkinson, bon retour mon frère nan studio an. E nou byen kontan ke w retounen la. E la, m panse ke li trè enpòtan, e Maestro Wilkinson, pou nou aranje moun yo, pou nou eklere moun yo nan kesyon sa. E kesyon e nèg ki ap pran anvlòp, k ap mande moun yo, yo pral fè priyè, pral priye ladan l, e se afè yo yo pral regle. Yo pa regle anyen nan kesyon bagay ki gen rapò a priyè. Se inikman pran kòb yo, vire do yo ale, pa gen moun yo priye pou yo vre. Sa li trè enpòtan.